Akize m, li di m bat li. Mwen menm mwen te kanpe devan laprès, mwen te di Magalie Habitant pa gen plas nan sosyete a. Sa k pase yè? Di m sa k pase yè. Sa k pase yè? Avanse sou mikwofòn nan. Magalie Habitant toujou ap kreye divèsyon. Mwen menm m pa kreye divèsyon. Sa m fè a m ap di m fè l. Kisa w fè yè? Mwen mobilize popilasyon an, mwen di ke Magalie Habitant pa gen plas li la a. Donk se ou menm ki atire atansyon moun yo sou Magalie? Egzakteman. Men m pa frape la menm. Ok. M pa frape la menm. Mwen di Magalie Habitant ou pa gen dwa vin pale nan laprès, di Petyonvil se pou ou. Egzakteman, ou mete m nan prizon, nou ban m 23 bal. Bann pati PHTK, ou pa ka vin mande demisyon Ariel. Bon w nan pouvwa kounye a w ap mande demisyon Ariel. Donk ou klè sou sa? Mwen klè. Anpil moun PHTK ki enfiltre nan manifestasyon an se sa paske yo pa jwenn sa yo bezwen an. Yo di y ap batay pou pèp. Men e pa vre ditou. Y ap batay pou manje, pou pòch, pou ti boubout, pou madanm, pou fanmi. Men yo pa batay pou pèp. Mwen di Magalie Habitant ou pa t wè menm m t ap frape w. Men m mobilize popilasyon an m di w pa gen plas ou la. Ou pa gen plas ou la. Lè yo kidnape 2 dominiken yo, ou te mete yo nan machin ou, poukisa ou pa t livre baz gang nan ki te kidnape yo a? Ou enplike nan kidnapin nan tou. Jounen jodi a m pa ka fè djòb sal pou PHTK. M ap mouri pou komin mwen, m ap mouri pou peyi Dayiti avèk konviksyon m. Donk se ou menm ki di moun yo men Magalie e ke li pa gen plas li la? Mwen di Magalie Habitant akize m, li di m bat li. Mwen menm mwen te kanpe devan laprès, mwen te di Magalie Habitant pa gen plas nan sosyete a. Sa k pase yè? Di m sa k pase yè. Sa k pase yè? Avanse sou mikwofòn nan. Magalie Habitant toujou ap kreye divèsyon. Mwen menm m pa kreye divèsyon. Sa m fè a m ap di m fè l. Kisa w fè yè? Mwen mobilize popilasyon an, mwen di ke Magalie Habitant pa gen plas li la a. Donk se ou menm ki atire atansyon moun yo sou Magalie? Egzakteman. Men m pa frape la menm. Ok. M pa frape la menm. Mwen di Magalie Habitant ou pa gen dwa vin pale nan laprès, di Petyonvil se pou ou. Egzakteman, ou mete m nan prizon, nou ban m 23 bal. Bann pati PHTK, ou pa ka vin mande demisyon Ariel. Bon w nan pouvwa kounye a w ap mande demisyon Ariel. Donk ou klè sou sa? Mwen klè. Anpil moun PHTK ki enfiltre nan manifestasyon an se sa paske yo pa jwenn sa yo bezwen an. Yo di y ap batay pou pèp. Men e pa vre ditou. Y ap batay pou manje, pou pòch, pou ti boubout, pou madanm, pou fanmi. Men yo pa batay pou pèp. Mwen di Magalie Habitant ou pa t wè menm m t ap frape w. Men m mobilize popilasyon an, m di w pa gen plas ou la. Ou pa gen plas ou la. Lè yo kidnape 2 dominiken yo, ou te mete yo nan machin ou, poukisa ou pa t livre baz gang nan ki te kidnape yo a? Ou enplike nan kidnapin nan tou. Jounen jodi a m pa ka fè djòb sal pou PHTK. M ap mouri pou komin mwen, m ap mouri pou peyi Dayiti avèk konviksyon m. Donk se ou menm ki di moun yo men Magalie e ke li pa gen plas li la? Mwen di Magalie.